dènye pitit mwen. Men, nan tout istwa pèp la mwen pase, se de moun ki brav, ke non yo dwe afiche pami les héros. Nou sonje ke Kanaldo te di, li menm kòm malere ki viv nan fwontyè a, toutan yo pa respekte dwa ayisyen yo, li mèt mouri grangou se pou fwontyè a rete fèmen pou dwa ayisyen kapab respekte. Sa te souke anpil moun, kote Kanaldo te panse non sèlman yon senp sitwayen familyal, men li te rive, pawòl li yo te rive touche kè tout ayisyen aux yeux du monde entier. Milory kòm yon jèn fanm de 30 an ki te desann avèk tiwèl li e san lajan paske pa t gon salè pou li te desann pou l te travay, ebyen ankò Milory pa rete sèlman kòm yon moun yon manm fanmi li, men li rete kòm yon ewo yon fwa ankò pou la nasyon ayisyèn de mèm ke Catherine Flon. Jodi a se le tour de Manno, un frère, un collègue, un ami. Manno te oblije menm kite djòb li ke l te gen nan imigrasyon pou l defann yon lit, yon koz. E li te di nou sa, bagay yo pa t bon pou Manno. Yo te konn ofri l lajan pou l trayi, l pa trayi. Li pito tcheke yon zanmi pou l di ke li poko wè fè yon bagay pou nou. Ebyen, an jeneral, pou nou di ke jodi a, e ke gen anpil moun ki rele nou, manm nan komite kanal la, pou di nou pran anpil prekosyon paske sa fè twazyèm moun ki tonbe len dèyè lòt nan komite kanal la, veye nou. Nou di yo ke se vre, yo nou kapab pèdi yon batay, men nou p ap pèdi lagè a e nou p ap pèdi lagè si nou dakò avèk sa. Paske se moun ki goumen jiskobou ki rive ranpòte laviktwa, paske di ke se moun ki pèsevere k ap rive genyen batay la. An dot tèm, ke Manno a chak grenn moun ki la, mwen vle di nou, de même que Toussaint Louverture te di ke, en renversant, on a abattu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, il repoussera par ses racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Les racines de Manno deviendront comme une plante par couture. Une plante par couture, lè w pran bwa manyòk, chak fwa ou mete yon bout atè, nou bezwen anpil Manno pou ki pou ankò rejenere, pou sove nasyon sa. Nou p ap fè bak, jan nou toujou di l, se KPK, menm lè gen yon frè ki tonbe, n ap fè plis, n ap pran plis teknik, men n ap kontinye goumen, paske peyi sa pa gen lòt moun k ap vin libere l, se nou menm. De même ke yo te trayi yon fwa ankò Chayman Perat, yo te trayi Desalin, yo te trayi tant d'autres, nou konnen ke yo kapab toujou trayi pou fè pè a tout moun ki vle avanse. Men mwen di byen, yo te fè Desalin pè, men nan Fò Jak, li te deklare ke tous ceux qui veulent se réunir en hommes libres se rangent autour de moi. Tous ceux qui veulent devenir esclaves du blanc, sortez du fort. Pèp ayisyen, de part et d'autre, kote nou ye atravè lemonn antye. Mwen vle di nou ke lanmò nou gen pou nou mouri kanmenm, men an nou mouri au rang des justes. An nou. M ap pede kouri pou te nan lari m ap dòmi. Se nan lari m ap dòmi, m ap pase mizè. E moun Jeremi m ye di debloke wout la pou m al lakay mwen. M pa ka dòmi nan lari ankò. Anmwey! Anmwey! Doukou! M pa ka pase mizè sa ankò. M pa dòmi lannwit, m pa dòmi lajounen. E nan lari m ap dòmi e moun Jeremi m ye di debloke wout la pou m al lakay mwen. Solino m soti. Ah, bon, yo tiye Jeff anba, e Jeff kite tout espwa nou depi yo tiye Jeff. Pa gen espwa ankò, tout moun chache fè oto. Se la leta an fèmen pou nou, k oblije nou al nan chanm nou. Nou pral nan kay nou. Nou pral nan chanm kay nou. Jeff mouri pa gen lechwa. Jeff mouri pa gen lechwa. Jeff se polisye SWAT la? Wi. Wi. Yo tiye l, yo tiye l. Menm polisye. Menm polisye vòlè parèy li yo tiye l. Yo ba l on bal nan do, yo ba l on bal nan do. E Jeff kite tout espwa nou anba. E Jeff e Ti Claude. Li pa negosye yo tiye Jeff. Kounya la, oblije, pa gen lechwa. Jeff se te espwa nou nan Solino? Wi, espwa nou nan Solino l te ye! Si m konprann byen, se aprè Jeff. Jeff mouri Solino tou livre nèt. Èske se bal bandi yo tire? Polisye Solino, polisye k touye l. Polisye parèy li k ba nou bal nan do. On polisye parèy li paske nou yo mande l negosye nou pa vle. Nou mande l nou mande l negosye li pa vle epi nou fout li yon bal nan do pandan l ap tire nou fout li yon bal pandan l ap vire nou fizye l nèt ale. Jan ke w ap obsève la, zanmi entènot Machann Zen Ayiti yo, nou nan yon bwat nan leta la, yon biwo leta, ebyen se valè moun sa yo ki sòti lakay yo, ki kouri vin pran refij yo la yè swa, paske bagay yo te dejenere nan Solino, ebyen n ap gade se vrèman anpil moun ki yo menm kite kay yo nan Solino aprè ke yo gen yon polisye ki fin tonbe yè swa, ebyen yo fè konnen yo pa gen espwa, ebyen yo oblije kouri kite zòn yo pou yo vin pran refij yo nan biwo leta sa la. Donk se vrèman anpil tristès pou moun sa yo lè ke yo fin aprann yo pèdi polisye SWAT ki se Jeff, ebyen la yo pa.